Yon fwa ankò, ami des ondes, ami de partout, frères et sœurs bien-aimés, se yon privilèj pou nou prezante pou ou e dezyèm pati nan etid ke nou rele Le mystère de la Babylone la Grande. Jodi an, sijè ke nou ap trete pou ou se prezantasyon du système de Babylone. Nou ap envite w pou li avèk nou dan Apocalypse au chapitre 17 et du verset premier jusqu'au verset 6. Puis je vis un des sept anges qui tenait les sept coupe-vins, et il m'adressa la parole en disant, Viens, je te montrerai le jugement de la grande prostituée qui est assise sur les grandes eaux. C'est avec elle que les rois de la terre se sont livrés à la débauche, et c'est du vin de sa débauche que les habitants de la terre se sont enivrés. Il me transporta en esprit dans un désert, et je vis une femme assise sur une bête écarlate, pleine de noms de blasphème, ayant sept têtes et 10 cornes. Cette femme était vêtue de pourpre et d'écarlate et parée d'or, de pierres précieuses et de perles. Elle tenait dans sa main une coupe d'or remplie d'abominations et des impuretés de sa prostitution. Sur son front était écrit un nom, un mystère, Babylone la Grande, la mère des prostituées et des abominations de la terre. Je vis cette femme ivre du sang des saints et du sang des témoins de Jésus. Et en la voyant, je fus saisi d'un grand étonnement. Présentation du système de Babylone. Nan etid ke nou te fè avan, nou te wè ke Babilòn se la pwostitiye ki presede la vrè egliz, l'épouse de Jésus-Christ. Babylone, c'est l'église de la démagogie, c'est la fausse église ki ap detwi sou fòm de yon vil souye. Alò ke la vrè egliz li reprezante sou fòm de yon vil sent ki soti nan Bondye. Nan prezantasyon sistèm Babilòn nan, nou ta renmen konsidere sis eleman nan sistèm nan. Premye eleman ke nou ta renmen konsidere nan sistèm nan, se Babilòn, un principe spirituel depuis tous les temps. Nan Babilòn gen yon prensip konstan. M ta renmen ou souliye mo konstan. Se yon bagay ki pa chanje, se yon bagay ki toujou la. Yon prensip konstan, se la collision du pouvoir politique et du pouvoir religieux. Lorsque Antékris va vini o pouvwa, adiltè espirityèl sa a, li va tradui nan yon kilt ke yo va dedye a la pèsòn de lenpi. E kilt sa a ki va dedye a la pèsòn de lantikris, li va prepare e egzekite par le faux prophète, la bête qui monte de la terre, l'esprit de l'erreur. Nan Apokalips chapitre 13, vèsè premye jisko vèsè 14 e kontinye, donk li prezante nou de bèt. Nan chapit 13 vèsè premye jisko vèsè 10, li prezante nou yon premyè bèt, se sa nou rele la bête qui monte de la mer. La bête qui monte de la mer, si nou ta rapidman idantifye li, ebyen nou rele li l'antéchrist, le fils de la perdition, e se li menm ki le chef du gouvernement du monde ki ap parèt nan dènye jou yo, se li menm ki ape gouvène le gouvernement confédéré ou ankò leta konfedere. Donk se la petite corne dans le livre de Daniel, c'est le roi insolent. Tandis ke nan menm chapit 13 lan, du verset 11 jusqu'au verset 18, li prezante pou nou yon dezyèm bèt, la bête qui monte de la terre. La bête qui monte de la terre, se le faux prophète, l'esprit de l'erreur. Ki moun l ap ye? Se yon chèf de relijyon, e l ap vini avèk yon misyon byen detèmine. Misyon ni, se pou li ankouraje lèzòm pou yo suiv Satan ki enkarne oubyen ki prale enkarne dans l'Antéchrist, qui est la bête qui monte de la mer, qui est le fils de la perdition, qui sera finalement le chef de tous les gouvernements de ce monde. Ebyen, piske a Babilòn te toujou genyen sa nou rele le culte de la personnalité, nou jwenn sa ekri nan liv Danyèl. Ebyen, ce culte de la personnalité rete nan Babilòn yon prensip konstan. Ce qui est a déjà été, ce qui sera a déjà été, et Dieu ramène ce qui est passé, c'est la parole du philosophe Ecclésiaste dans son livre. Donk, piske a Babilòn, au temps de Daniel, ou sonje, te genyen ce principe constant. Toudabò, an nou ale un petit peu avant, avec le roi Nebuchadnezzar, lorsque l te konstwi cette grande statue, et ke l te mande ke les gouverneurs de son royaume, les principaux chefs, les magistrats et tous les grands du royaume te bezwen vini à Babylone, à la capitale, pou adorer la statue que le roi Nebuchadnezzar te fè. Se nan okazyon sa a, kòm ou raple ou, ke les fils d'Israël ki te ale an kaptivite, les hommes de sang noble, les hommes de sang royal, nou idantifye Chadrak, Mezak e Abednego, ebyen, lòske wa a te mande pou yo te adore estati an, yo te refize, paske yo te konprann ke ce culte de la personnalité, se pa sa yo te aprann dans la parole de Dieu, dans le Torah. Se pa sa yo te aprann dans la loi. Se pa sa yo te aprann dans le Pentateuque. Yo te aprann, okontrè, ke ou p ap adore okenn lòt dye, ou p ap fè okenn imaj taye, ou p ap fè okenn représentation des choses qui sont en haut dans les cieux ou en bas sur la terre ou dans les régions inférieures de la terre. Ainsi, et compte tenu de cette connaissance biblique, de cette solide connaissance biblique, ebyen, les fils d'Israël en Babylone te refize adore la statue d'or que Nebuchadnezzar te elve. E sa k te vin rive, nou jwenn ke le roi te pran yo, jete yo nan dife, e le Seigneur te rachte yo. Plus tard, avec Daniel, sou wa Darius, nou jwenn ke ce culte de la personnalité li ap pousuiv, l ap kontinye. E kisa l ap fè? Yo mande kounye la, se pa yon stati, men se le roi menm, ke tout moun bezwen adrese des prières avec le roi pandan 30 jou. Daniel te refize pou li te soumèt li anba lwa sa a, e okontrè, li te ouvri fenèt mezon ni an direksyon de Jérusalem, e l te priye twa fwa le jou pou l te kapab pwouve ke son Dieu li au ciel, li pa sur la terre. Donk, a Babilòn, ce culte de personnalité ki pousuiv à travers les temps, nou pral jwenn pli ta dans l'Empire romain et dans d'autres mythologies païennes kòm nou va wè, kilt pèsonalite sa a li kontinye e li rete yon prensip konstan dan Babilòn. Ebyen, nou jwenn o dènye tan, lòske cet empire romain ki soti depi l'empire de Babylone, ki va vini pou debouche sur la confédération du monde avec pour chef Antéchrist, yo va genyen ce culte de la personnalité. Apocalypse pale de sa. Ebyen, nou jwenn ke le fils de la perdition, pardon, ki va objet d'adoration, ebyen, kilt li a va prepare par le faux prophète, l'esprit de l'erreur, la bête qui monte de la terre, ki va prepare yon kilt e ki va soumèt li aux hommes de toute la terre. Nan yon lòt etid an detay ke nou va fè sur la bête, nou va ba ou plis enfòmasyon sou sijè sa. Men, prensip konstan sa a ke nou jwenn a Babilòn, nou ap kouswiv li, an nou ale kounye la pi lwen ke Nebikadnetza. Nou jwenn ke Nimwòd, se te yon gran wa, se yon wa pwisan. E il faut sûrement ke nou note ke Nimwòd, se li menm ki te le premier roi de Babel ou encore de Babylone, selon Genèse chapitre 10, verset 8 à 10. E nou jwenn ke la légende di nou ke Nimwòd te gen anpil siksè grâce au conseil de sa maman, Semiramis, ki siyifi konfederasyon. Donk, youn nan bagay ke nou bezwen gade nan lespri Babilòn nan, depi nan antikite, depi nan fondasyon e site Babilòn nan, espri de konfederasyon an te toujou la. Donk, Semiramis siyifi konfederasyon. Non sa a, se yon non ke egzejèt jwif yo te bay, te ba li, e yo fè non sa a derive de rasin ebre, Semerama, nèspa, e Semarama, padon, e konsa, relijyon antik Babèl la, li te dedye yon culte à la mère du fondateur de l'empire Semiramis. Ankò, le culte de la personnalité. Donk, depi dan lantikite, depi nan orijin, Babilòn te toujou genyen ce culte de la personnalité, e se pa etonan ke nan dènye tan, Apokalips di nou ke pral genyen yon manifestasyon ki pral fè ke tout moun adore bèt la, e latè antyè pral nan admirasyon akoz de bèt la. O tan de Nebikadneza a, Semiramis, li te admi o panteyon dè divinite babilonyèn. Semiramis, se manman Nimwòd, ebyen yo te fè reprezante Semiramis o tan de Nimwòd, li te kòm yon fanm ki kenbe nan men ni yon pitit ke yo rele Tamuz, yon pitit ki pa gen papa, e yo di ke Semiramis se rèn du ciel et de la terre. Ebyen, yo te di osi ke Semiramis, fi sa a ki fè de pitit, yo konsidere li kòm toujou yon vyèj. Tradisyon wè osi nan Semiramis l'instigatrice de la construction de la tour de Babel. Chak ane, yo selebre la résurrection de Tammuz, lòt pitit Semiramis lan, e yo atribiye rezirèksyon sa a gras a Semiramis ki jwe yon wòl de medyatris oprè de dye yo. Monak kaldeyen yo, ou ankò nan ansyèn Babilòn, yo te adore Semiramis e yo te pretann ke tout siksè ke yo te genyen nan lagè e dan la politik, se te gras a Semiramis ki te la mère de Nimrod, le fondateur de Babylone. Le culte de la mère et de l'enfant, ou ankò le culte de la personnalité, li te toujou dirèkteman ou endirèkteman asosye o pouvwa tanporèl. Anpil nan mitoloji ansyèn yo, yo fè eta de kilt sa a par le moyen d'une mère ou ankò d'une légende ki reprezante yon manman ki kenbe nan bra li yon pitit ki destine pou li renye sur le monde ou ankò pou li gouvène le monde. Ebyen, mitoloji ansyèn sa yo, pa egzanp, ann Ejip, nou jwenn ke sistèm nan prezante, sistèm konstan sa a li prezante avèk Izis e pitit li Oziris. Ozind, nou jwenn li prezante avèk Izi e pitit gason ni Izwara. An Fenesi ou ankò nou jwenn li prezante avèk Astarte e pitit li Baal. Ann Azi Minè ou a Pègam, nou jwenn li prezante avèk Sibèl e pitit li Desiyis. An Grès, nou jwenn li prezante avèk Afwodit e pitit li Ewòs. A Wòm, nou jwenn li prezante avèk Lafòtin e pitit li Jipitè. Ebyen, pli ta, Lawòm katolik, pou li pa frape feeling ou ankò, pou li pa frape, pou li pa heurte oubyen pou li pa blese santiman popilasyon idolat ke l te vle krisyanize yo, nou jwenn ke li pral prete kèk eleman nan kilt mitoloji Wòm payèn nan pou l kapab moutre yo ke pa gen anyen ki chanje. E poutan, levanjil se yon chanjman. Levanjil toujou montre ke gen yon chanjman. Les choses anciennes sont passées et voici toutes choses devenues nouvelles. Nenpòt moun ki ap preche levanjil e ki pa vle montre moun ke l ap preche yo gen yon chanjman, li p ap preche levanjil. Levanjil toujou montre yon separasyon, yon diferans. E se pwoblèm sa a ke legliz nou yo genyen avèk sistèm Babilòn nan ki antre nan yo menm, yo vle preche moun yo levanjil, men pou yo pa montre yo gen chanjman. Jodi an nou jwenn ke gen anpil deba ki ap fèt nan milye ayisyen ki di ke nou ta dwe kontinye kite tanbou anndan legliz nou yo, paske Ayisyen soti ann Afrik, yo gen san tanbou a nan kò yo. Men nou kwè ke si nou vle preche levanjil pou moun yo ale nan syèl, se pou nou montre yo gon chanjman. Moun nou te ye yè a, li pase. Moun nou te ye yè a, se pa menm moun nan ankò, e se sa lapòt Pòl ekri, nou krisifye le vyèy òm avèk Kris. Pa kapab genyen menm moun nan ankò. Donk, piske lawòm katolik pa t vle blese santiman moun yo, ebyen, li pran anpil nan mitoloji payèn nan oubyen ansyèn nan pou li mete anndan legliz lan epi pou li kapab montre ke se menm bagay. Ebyen, nou kapab konprann poukisa tou, ke nan legliz katolik, Mari, li reprezante la médiatrice et la reine du ciel. E poukisa Mari tou, aprè ke l fin anfante yon bann pitit, yo konsidere l toujou kòm yon vyèj? Ebyen, legliz, li repran an men yon koutim, yon tradisyon trè ansyèn, yon tradisyon payèn, avèk la sèl fen pou li kapab rann li popilè oprè dè pèp ke li vle domine. Men lòske legliz vle vini popilè e domine lè pèp, li elwanye li de tèks biblik lan. E egzejèt biblik yo, yo toujou idantifye li, yo toujou idantifye Babilòn a legliz womèn. Donk, premye eleman nan sistèm Babilòn nan, se yon prensip konstan ki chita sur le culte de la personnalité, kote gen toujou gen yon moun ki ant Bondye e lèzòm, kote toujou gen yon moun ki ap fè entèsesyon ant Bondye e lèzòm. Alors que la Bible écrit sous la plume de l'apôtre Paul, il y a un seul Dieu et un seul médiateur entre Dieu et les hommes, Jésus-Christ homme. Sèl moun ki medyatè antre Bondye e nou menm, se Jezi Kris, se pa pèsòn. E sèl moun ki diy d'adorasyon, se Jezi Kris. Men nou pa kab adore pèsòn moun ankò. Dezyèm konsiderasyon ke n ta renmen fè nan sistèm Babilòn nan, se la culpabilité d'adultère spirituel. Babilòn koupab d'adultère spirituel. Nan Apokalips, prensip Babilòn nan li ilistre pa yon doub senbòl. Senbòl de yon fanm adiltè, puis prostituée. Fanm nan pa sèlman yon adiltè, men li vin yon pwostitiye. Legliz de Kris, li konpare a yon vyèj ki pur, ki separe du monde, e ki prepare l pou l prezante devan epou l. Pa kontras, pa opozisyon, la fausse religion des hommes, li konpare a yon fanm ki wonpi angajman ni avèk Bondye pou l komèt adiltè espirityèl avèk lemonn. Lè nou gade nan pawòl Bondye, nou jwenn tèks la klè. Labib mete sa klè pou nou nan tèks la. E nou jwenn plizyè tèks n ta renmen konsidere. Toudabò, ann nou gade nan Ansyen Testaman, nan Ezayi, chapit premye. Ezayi premye, vèsè 21, gen yon kesyon ke pwofèt la poze, li di, Quoi donc? La cité fidèle est devenue une prostituée? Elle était remplie d'équité. La justice y habitait. Et maintenant, il y a des assassins. Donk, se otan de deko ke pwofèt yo ou ankò les saints hommes de Dieu, yo toujou prezante relasyon an nan yon vil. Donk, site ki te fidèl la, site ki te plen dekite a, li vini yon pwostitiye. Men, se pa sèlman sa, nan Nouvo Testaman osi, nou jwenn ke lapot la, nan 2 Korentyen chapit 11, vèsè premye, ann nou gade e 2, vèsè premye e 2. Oh, si vous pouviez supporter de ma part un peu de folie! Mais oui, supportez-moi, car je suis jaloux de vous d'une jalousie de Dieu, parce que je vous ai fiancée à un seul époux pour vous présenter à Christ comme une vierge pure. Lapot Pòl ap pale a kretyen Korent yo, ankò a legliz Korent. Li di legliz lan ke ou ka santi ke m son stipid, mwen son moun ki fou. Men, sipòte m. Paske rezon ki fè m fou an, se paske mwen menm, mwen te fiyanse w a yon sèl epou. Mwen te fiyanse w a Kris. E mwen vle prezante w ba li kòm yon vyèj ki pur, yon vyèj ki sanktifye, yon vyèj ki mizapa. Donk, sa ki ap diskite nan tèks la, l ap diskite sistèm d'adiltè espirityèl la ki rantre nan legliz, kote ke olye ke legliz konsakre à la volonté de Christ son épouse, men legliz tonbe nan tout sòt de konpwomisyon, legliz tonbe nan tout sòt d'adiltè, adiltè espirityèl. E lapot Pòl, li konprann sitiyasyon an byen, li fè legliz Korent konprann ke tout bagay k ap pase nan mitan nou la, tout bagay k ap pase nan sen nou la, nou pa kapab kontinye kite yo. E si w santi mwen fou, konsidere se sa, paske mwen menm mwen pa kapab tolere pou w nan adiltè espirityèl. Babilòn, okontrè, cette ville qui représentait la chrétienté apostate, la religion de la démagogie, li koupab d'adultère spirituel. Nan Apokalips o chapitre 19. Apocalypse au chapitre 19, verset 7 jusqu'au verset 9, nou li la parole du Seigneur. E se Jan ki ap pale, li di, Réjouissons-nous, soyons dans l'allégresse et donnons-lui gloire, car les noces de l'Agneau sont venues. Son épouse s'est préparée, et il lui a été donné de se revêtir d'un fin lin éclatant, pur, car le fin lin, ce sont les œuvres justes des saints. L'ange me dit, écris, heureux ceux qui sont appelés au festin des noces de l'Agneau. Puis il me dit, ces paroles sont les véritables paroles de Dieu. Legliz sanktifye ou ankò la Vyèj ou ankò lepouz, li ap prezante a lanyo. Li prepare. Kisa k fè l prepare? Labib di paske li te revèti de fen len. Men nou pa gen okenn rechèch pou nou fè, paske tèks la eksplike pou nou ke le fen len, li reprezante les œuvres justes des saints. Li reprezante les bonnes œuvres des saints. Li reprezante le bon travail de l'église. Li reprezante le travail sérieux ke nou fè an Jezikri. Le fin lin, li reprezante des vêtements ki byen pwòp. Se aksyon de pitye e de bonte ke nou, ke le Sentespri pwodwi nan lavi nou, nan lavi tout kwayan ki detounen yo de tout konvwatiz de lachè, ki detounen yo de tout aksyon malonèt, ki detounen yo de tout bagay enpi. Le fin lin. L'épouse est revêtue de fin lin. Men, yon lòt tèks ke nou jwenn nan Efezyen ke nou te li nan premyè etid lan e ke nou ap gade pli nan vèsè pli wo yo, nan Efezyen chapitre 5, kote ke lapot ap eksplike kòman legliz lan ye. N ap kòmanse sèt fwa si dans le verset 22. Femme, que chacune soit soumise à son mari comme au Seigneur, car le mari est le chef de la femme, comme Christ est le chef de l'Église qui est son corps et dont il est le sauveur. Or, de même que l'Église est soumise à Christ, les femmes aussi doivent l'être à leur mari en toutes choses. Ce qui est important dans ce verset, dans ce texte, c'est que l'Église est soumise à Christ. Men ki legliz ki soumiz a Kris? Se pa la chrétienté apostate. Se pa legliz de la démagogie. Se pa la Babylone. Se pa legliz de la tradition. Men se legliz rezève. Se la Vierge. Se lepouz. Se lepouz. Lepouz gen yon karakteristik enpòtan. Donk, isi nou fè yon diferans antre legliz e lepouz. Èske ou konnen nan dekouvèt ke nou kapab fè nan tèks sa, se pa tout moun nan legliz ki fè pati de lepouz? Paske le Senyè eksplike sa dan la parabòl dè pè, ou ankò sa nou jwenn nan Labib ke nou rele lè pè. Nou jwenn nan Labib la pòt etwat e la pòt laj, la wout etwat e la wout laj. Nou jwenn le ble e livrè, les vierges sages et les vierges folles. Donk toujou gen de, de. Nan de a, gen youn ki prepare, gen youn ki pa prepare. Gen youn ki akseptab, gen youn ki pa akseptab. Donk nan menm jaden an, nou gen livrè e le ble, yo grandi ansanm, yo kwat ansanm, yo resevwa menm angrè, yo genyen menm awozaj, men yo pa gen menm destinasyon. La parole de Dieu eksplike ke a la moisson, le blé, li pral dans les greniers, men livrè, li pral dans le feu. Men Lesenyè pa deside non plis pou l separe livrè di ble pandan lakwasans, paske li di, an arachan livrè, nou va derasine osi le ble. Paske souvan ble a se manman moun ki pi zele nan legliz lan, souvan ble a se papa pi gwo sèvitè nan legliz lan. Donk, le sang appelle le sang, menm lòske l konsyan ke papa l, manman l, frè l, sè l, pafwa se madanm pastè a menm ki nan sitiyasyon sa, pafwa se dyak la menm, pafwa se pitit pastè a menm, pafwa se moun ki te fondatè legliz lan menm, se li ki reprezante livrè a. Donk, se yon moun ki gen anpil enpòtans nan kongregasyon an o pwen de vi imèn. Donk, si w al manyen moun sa, w ap atake lafwa anpil moun, paske gen yon santimantalite ki renye. Men Jezi di kite yo grandi ansanm a la mwason dabò, nou va liye livrè an jèb, mete l nan dife, e le ble va ale o grenier. Donk nou jwenn ke legliz lan, lepouz, ki reprezante le ble, ki reprezante les vierges sages, ki reprezante la porte étroite, ebyen, se li menm ki dwe soumèt a Kris, e se sèl li menm tou ki soumèt a Kris. Men lòt espès yo, menm si w wè yo la, yo pa soumèt a Kris, paske yo genyen nan yo menm prensip d'adiltè babilonyen an, rasin, jèm d'adiltè babilonyen an ki anpeche yo soumèt yo a Kris. Twazyèm konsiderasyon ke n ta renmen fè nan Babilòn nan, se la Babilòn ki reprezante la relijyon senkretik. Yon relijyon senkretik. Le syncrétisme, se ki sa li ye? Se yon amalgam, se yon melanj, e se sa pwofèt Eli te pale avèk Izrayèl sou montay Kamèl la, y ap kloche dè de kote, y ap balanse de bò. Donk nan bon kreyòl, senkretik lan vle di w ap woule de bò. Nan Apocalypse chapitre 17, kote nou te li, n ap gade le vèsè premye. Vèsè premye nan Apocalypse 17, se yon tèks ki klè, li di, Puis un des sept anges qui tenait les sept coupes vint, il m'adressa la parole en disant, Viens, je te montrerai le jugement de la grande prostituée qui est assise sur les grandes eaux. Ebyen, senkretizm nan, li se yon bagay ki melanje. La pwostitiye chita sur les grandes eaux. Sa vle di, sa siyifi, oubyen se senbòl de otorite espirityèl ke li genyen sur les peuples, les nations, les langues et les tribus. Legliz womèn te gen yon tandans pou l chache pou l rapwoche tout. Gen yon lè ki pral vini, petèt lè sa a deja vini, kote ke yon sistèm senkretik alafwa ki va mistik e agnostik va ranpòte tout sifraj. Se va sandout yon melanj di pwotestantism, di romanisme, d'athéisme et de toutes sortes d'idéologies sous le patronage de l'œcuménisme et du nouvel âge. Jodi a, nou genyen sistèm nan an plas nan peyi kote n ap viv yo. Yon sistèm senkretik. Sistèm senkretik sa a, nou jwenn li nan plizyè kilti. Nan peyi nou an Ayiti, nou jwenn sistèm senkretik lan tou. Se moun sa ki leve granm maten, ki pral nan mès katrè, epi li pran chaplè li nan men ni, li pral alamès, men anvan l ale, li frape wogatwa a. Li frape l bo, bo, bo. Li di, e mò yo, e sen yo, e lwa yo. An nou wè, degaje nou, veye sou mwen m nan lari. Men lè l rive tou, li pral rele Lasent Vyèj, li pral rele Jezi, li pral rele Bondye. Donk se toujou melanj sa a, se toujou amalgam sa a, se toujou konfizyon sa a ki nan Babilòn depi toutan. E se konfizyon sa a ki rantre anndan legliz jodi a. Jodi a ou jwenn moun ki toujou nan legliz, men ki ap sèvi Bondye de bò. Izrayèl t ap woule de bò, men Labib montre nou ke Bondye pa kapab tolere sistèm woule de bò a. Paske si nou vle sèvi Bondye, nou pa kapab woule de bò. Eli te fè yon gwo pari nan bagay sa a. Paske sistèm nan te rantre nan lavi pèp Izrayèl. Kisa ki fè l te rantre? Ebyen, si n ta fè yon ti retou nan kilt pèsonalite a, nou jwenn ke lè nou te rive nan Fenisi, nou jwenn Astarte e son fis Baal. E Baal se dye sa a ki te entwodui ann Izrayèl nan yon tan ki fè Izrayèl t ap woule de bò paske l te gen de wo lye sou montay yo. E Letènèl te konnen sa trè byen. Lòske Jozye t ap kite e t apral rantre ann Izrayèl avèk, t ap antre an Kanaran avèk pèp la k soti ann Ejip, Letènèl te pale Moyiz, li te di yo, Lè n ap mache nan wout kote nou pral rantre nan tè pwomès la, ènmi yo ki sou wout nou, m ap ekstèmine yo devan nou, men mwen pa vle nou asosye avèk yo. Mwen pa vle nou marye pitit nou avèk yo, ni nou kite yo marye pitit pa yo avèk pitit pa nou. Mwen pa vle nou gen alyans avèk yo. Men lewa Salomon te gate jwèt la. Lòske l te vini, li te rantre avèk, marye avèk fanm fenisyèn. Li te marye avèk fanm etranjè yo. E fanm etranjè sa yo, yo te detounen le cœur de Salomon. Pandan le règne de Salomon, fanm Salomon yo te gen privilèj pou entwodui le culte payen an Izrayèl. E ce culte payen ki te entwodui an Izrayèl te detounen le cœur du peuple de l'Éternel. E pandan kè pèp la te detounen de Letènèl, la parole de Dieu dit, pèp la ap woule de bò. E se nan okazyon sa ki fè ke pwofèt la, kòm nou te di, kòm nou te wè, pwofèt la ki yon nonm endepandan, yon nonm ki ekstansyon zye Bondye, yon nonm ki ekstansyon bouch Bondye, yon nonm ki ekstansyon zòrèy Bondye, li la pou li mete bagay yo opwen. E lòske Eli reyalize ke Jezabèl, fanm fenisyèn sa a, vini avèk kilt Baal la ann Izrayèl, donk Eli soti pou li agrese pwofèt Baal yo e pou li tèmine ce culte payen ki ap detounen le cœur du peuple de l'Éternel. E lòske Eli agrese pwofèt Baal yo, li touye omwen 950. Mentnan vin rete yon gè antre Eli e Jezabèl, antre Eli e lewa Akab. E nou jwenn ke Eli, li pral peye anpil soufrans akoz de gè sa a ke l pran an. Akoz de gè sa a ke li antreprann nan, akoz de gè sa a ke li antame a, men Eli pa pè soufrans ki pral vini yo, paske Eli konnen ke li pran yon gè pou Letènèl. E nou bezwen konprann ke chak fwa yon òm de Dye kanpe nan legliz de Jezikri, dans l'assemblée des saints, pou li fè, pou li derasine livrè, pou li derasine les principes méchants, pou li derasine la tradition, l ap gen des ennemis. Pou kiyès ki ènmi li? Se pa moun yo ke l ap preche a ki nesesèman ènmi l, men se fondatris kilt la. Se moun ki antrene kilt la anndan legliz lan ki ap soulve kont moun ki vini pou detwi kilt lan ke li mete anndan legliz lan. Ebyen, Babilòn toujou kanpe pou li manje, pou li ravaje, pou l devore tous les serviteurs de Dieu ki reziste a son système syncrétique. E nou pral reyalize sa pli ta nan lòt etid nou yo. Ebyen, nou jwenn ke Eli, li te oblije pran lafwit, li pati, se sa ki te fè l oblije ale byen lwen, al manje pen avèk dlo bò yon ti tòran, ale kay yon fanm vèv pou ba l manje pen avèk dlo, etsetera. Li oblije ap mache 40 jou, 40 nwit, li oblije al kache nan kavèn, li oblije pran lafwit, prete lakle dè chan, paske li gen dè zènmi ki ap pati dèyè l. Poukisa? Paske li agrese le culte syncrétique de Babylone au sein de la communauté chrétienne ou encore au sein de la communauté évangélique ou bien au sein de la vraie église. Donk, Babilòn, se yon relijyon senkretik. Donk, nou jwenn ke fanm nan, li chita sur les eaux, sur les grandes eaux. Donk, se otorite espirityèl li sur les peuples, les langues, les tribus et les nations. E nenpòt moun ki vini pou ebranle otorite espirityèl sa a, Babilòn ap pouswiv ou. Katriyèm konsiderasyon ke nou ta renmen fè, se Babilòn, yon sistèm mistik e agnostik. Ça va aboutir sûrement à l'œcuménisme. An Ayiti, nou jwenn lòske moun nan di, bon, mwen m se katolik, mwen m se katolik, mwen menm mwen ye, m pa pwotestan. Sa vle di pou li, tout yon seri de bagay. Moun nan gen dwa li fè yon plasaj lib, li se oungan, li se manbo, l ap danse bal, l ap vole lougawou, li nan vodou, ebyen, se yon lòt fòm de senkretizm nan ankò. Donk, moun sa a, li prale nan tout bagay, epi li pral legliz tou. Li pral legliz tou. Kisa nou kapab fè nan yon sistèm konsa? Eksepte ke nou genyen yon nonm tankou Eli, yon nonm ki kanpe pou defann Jezi Kris, yon nonm ki kanpe pou defann levanjil, yon nonm ki kanpe pou defann Bondye, men o pri de sa vi, o pri de grann soufrans, o pri de grann difikilte, o pri de gran debwa, o pri de gran dezas dan sa vi. Lesenyè, li bezwen jodi a ankò dèzòm kòm Eli ki pou kanpe kont sistèm nan, ki pou agrese sistèm nan avèk la fòs di Sentespri. Pwofèt la di, Ce n'est ni par la puissance, ni par la force, mais c'est par mon esprit. Il faut la présence et la force et la puissance du Saint-Esprit. Il faut des moments de prière. Il faut une consécration totale et entière. Il faut que nous ayons le casque du salut. Il faut que nou genyen l'épée de l'esprit. Il faut que nou genyen la foi qui transporte les montagnes pour que nou agrese ce système qui est établi dans nos églises, dans nos sanctuaires et dans la personne de nos enfants, de nos femmes et de nos meilleurs amis. Ebyen, nou jwenn ke se yon sistèm ki pwisan nan legliz jodi an. La Babilòn li anrasine, li ankre, li trè pwofon nan sen kongregasyon nou yo e nan pratik relijyez nou yo. Senkyèm konsiderasyon ke nou ta renmen fè, se Babylone et ses amants. Nan Apocalypse, au chapitre 17, au verset 2, nou li la parole du Seigneur, zanj lan toujou transpòte Jan nan yon dezè. Zanj lan transpòte Jan nan yon dezè, e kisa l ap fè? L ap montre Jan sa k ap pase. Li di, Puis un des sept anges qui tenaient les sept coupes vint et il m'adressa la parole en disant, Viens, je te montrerai le jugement de la grande prostituée qui est assise sur les grandes eaux. C'est avec elle que les rois de la terre se sont livrés à la débauche, et c'est du vin de sa débauche que les habitants de la terre se sont enivrés. Babylone et ses amants. Les amants de la terre, les amants de Babylone, c'est qui? Tèks la esplike l klè. Les rois de la terre, les habitants de la terre. Nou te di ke li montre mwen yon fanm ki chita sur les grandes eaux. Li montre m yon fanm ki chita sur les grandes eaux, nan vèsè 3. Donk, nou te esplike sa enpe, men li di, l ap montre m jijman pwostitiye a. Nou te chache kiyès ki pwostitiye a, nou jwenn se Babilòn. E nou te idantifye Babilòn nan, kisa li ye? Se la fausse église, se la chrétienté apostate, se yon mond ki elwanye de Dye, li separe l de l'alliance de Dieu, li koupab d'adultère spirituel. Ebyen, aman li yo, nou jwenn se les rois de la terre. Donk, ankò, nou retounen avèk prensip konstan an, se kolizyon antre le pouvoir temporel et le pouvoir ecclésiastique. Se le mariage entre le pouvoir temporel et le pouvoir ecclésiastique. Et ce pouvoir ecclésiastique, lorsque li asosye avèk le pouvoir temporel, li fè nenpòt ki bagay, e lè l fè l, li fè l nèt paske l gen otorite. Sèl moun ki ka vin aprè l, sèl moun ki ka rele aprè l, sèl moun ki ka bat chalbarik dèyè l, se Jezikri, se Letènèl. Men, Letènèl, jijman l yo pran tan. Avan l resi ba l chalbarik la, bourik souri gentan ranni, e gen anpil moun ki gentan soufri petèt, men sepandan ou mèt tann li l ap vini kanmenm wi, li ka mize nan wout l ap vini. Ebyen, an 1980, nou gen yon maryaj ki te fèt ann Ayiti. Yon maryaj nòmal, ebyen, lòske legliz t ap fè maryaj sa a, legliz te divòse yon fanm ki te marye deja pou l te marye l avèk yon lòt, legliz te fè l o non de pouvwa ke l genyen. E legliz te di tou, fanm nan pa t marye paske kote l te marye a, li pa t byen marye. E kounyela a, legliz divòse fanm nan, li remarye l. Li remarye l avèk le chef du pays. E ki sa k te rive? Depi maryaj sa a fini, peyi an pa t bon, men li vin pi mal, li vin degrengole, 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 e degrengolay sa a pousuiv nou jis nan suit tout evènman ke nou sibi jouk jodi an. Paske, lòske legliz gen tout pouvwa sa yo, legliz fè an piblik bagay ki te dwe fèt an sekrè. E legliz pran otorite pou l fè bagay ke l pa t dwe fè. Donk, legliz vini alò yon pwostitiye. E li fè bagay ke l pa t dwe fè. E legliz tou vin pèdi misyon l. Legliz vin pèdi tout sa l te ye pou nou. Paske legliz te dwe la kòm moun, kòm yon enstitisyon k ap mete nou nan chemen laverite, nan chemen limyè, nan chemen Bondye. Men legliz retire nou nan chemen Bondye. E se egzakteman sa Babilòn te toujou fè, se rale pèp yo nan wout Bondye, mete yo nan wout kòripsyon. Se avèk pwostitiye a ke les rois de la terre yo fè adiltè. Adiltè li favorize pa des entraînements vicieux. De même, la collision entre la chrétienté avec le monde li antrene pa des compromis, des infidélités doctrinales et des abus. Lòske nou antre nan konpwomi avèk otorite tanporèl pou nou fè sa yo vle. Lòske l'amour du monde li pouse nou pou nou chèche alyaj avèk politik e nou asijeti nou anba yo, bagay sa a li dekouvri sou anpil, anpil, anpil dezòd nan vi nou. E nou kapab konprann tou nan peyi nou, te genyen Leta du peyi d'Ayiti, genyen yon alyans du le Concordat ki te fèt avèk le Saint-Siège. Avan, lòske legliz te gen otorite pou li menm pou l te revoke e nome lè prèt, lòske legliz te gen otorite li menm pou l te nome e revoke lèzevèk, lèzevèk te genyen yon otorite espirityèl sou tèt yo. Men lòske legliz vini nan maryaj avèk le pouvwa tanporèl e li transfere son pouvwa o gouvèneman, e le gouvèneman d'Ayiti vin gen otorite pou nome e revoke lèzevèk. Donk, legliz vini o sèvis di gouvèneman. Legliz vini o sèvis de tout sa ki pa t dwe fèt. Legliz oblije ap chante mès dè mò. Legliz ap fè tout tedeyòm. Alò ke legliz konnen byen ke yn fwa ke w mouri, ou mouri nèt paske la Bib ekri, il est réservé aux hommes de mourir une seule fois, après quoi vient le jugement. Lòske w mouri, pa gen yon purgatwa ke w prale pou w fè eskal epi pou yo chante yon libera pou voye w nan paradi, ou mouri, ou mouri nèt. Sèl moun ki pa mouri nèt, se moun ki mouri an Jezikri. Paske Jezikri sèl gen pouvwa rezirèksyon. Li di, Je suis la résurrection et la vie. Nul ne vient au Père que par moi. An 1983, ann Ayiti, nou te gen la visite du Saint-Père. Nou te wè, kòm jenn ti gason k ap leve, fizyon ant legliz e Leta. Paske gen yon bann ipokrizi ki te fèt nan sa. E lòske nou gade tout bagay sa yo, nou jwenn ke se yon seri de bagay ki bay anpil refleksyon. Sa se te an mas 1983, men di 10 o 19 septanm 83 Ozetazini osi, nou obsève se menm vizit Miami, Columbus, South Carolina, New Orleans, San Antonio, Phoenix, Los Angeles, San Francisco, Monterey, Detroit. E nou jwenn yon toune atravè 16 eta dèzetazini, e kote ke gen yon maryaj antre legliz e leta, e gen yon travay k ap fèt, nèspa, yon travay ki pote anpil, anpil, anpil dezekilib. Babilòn toujou se yon sistèm ki ap detache nou de Bondye e ki ap rantre pi fon o pouvwa tanporèl e ki ap transfere, ki ap transfere le pouvwa diven o pouvwa tanporèl. Sizyèm konsiderasyon ke nou ta renmen fè, se Babilòn adile e pòte o pouvwa. Donk, nan Apocalypse chapitre 12, vèsè 3, nou wè yon dragon ki gen sèt tèt e 10 kòn. Dragon sa a, ki gen sèt tèt e 10 kòn nan, li prale enkarne li dan lantekris. Lantekris se la bête qui monte de la mer. Donk, nou rele l le fils de la perdition. Donk, Babilòn, la chrétienté apostate, li chita sur le pouvoir de l'antéchrist, aux fins de corrompre tous les peuples ki swiv li. Lantekris, li pral flate prensipote espirityèl ki enkane nan dragon an, nan Grann Babilòn nan. A nivo sa a, nou jwenn ke triyo satanik lan ke Apokalips prezante l ap konplè. Triyo a, li gen twa pèsonaj, le grand dragon rouge appelé le diable et Satan, la bête qui monte de la mer, c'est l'antéchrist, le fils de la perdition, se li menm k ap vini le chef du gouvernement du monde. La bête qui monte de la terre, c'est le faux prophète, l'esprit de l'erreur, se li menm ki pral prepare e egzekite le culte de la personnalité pour le pouvoir confédéré. Triyo sa a, li ap kapab de tout sòt de fos manèv relijyez e pou l kapab bay pouvwa Satan benefis. Lè nou konsidere tout bagay sa yo, lè Lespri Sen arive fè nou konprann yo, nou reflechi pou nou mande jodi a ki kote nou ye nan legliz de Jezikri. Bagay ki rete dèyè, se bagay ki pi plis ke sa nou wè deja. E gen anpil lòt konsiderasyon ke nou ap fè nan limyè etid sa yo, pou nou kapab chèche plase nou nan wòl kote Jezikri vle nou an, l'épouse de l'agneau, la vierge pure, la vierge sage. Nou toujou pran swen pou nou di ke nou pa preche oubyen nou etidye ke pa ta dwe gen relasyon antre lèzòm o pouvwa e lèzòm degliz. Men dwe gen yon relasyon ki endepandant. Sa vle di legliz pa asijeti o pouvwa an plas. Paske chak fwa ke legliz asijeti o pouvwa an plas, legliz gen tandans pou li rale moun yo lwen Bondye e pou li swiv le train du pouvoir. Men nou konnen ke le pouvoir en place, lòske li pa chèche Bondye, se Satan ki enkarne ladan l. E chak fwa ke Satan enkarne dans le pouvoir en place, li gen tandans pou li fè legliz kite Bondye pou vin swiv li, pou vin adore l. Se sa ki te fèt a Babilòn. Atravè lè tan, dans l'histoire des pays et des nations, se sa nou konstate, nou wè chak jou. E l ap toujou kontinye fèt si jodi an nou pa pran pridans nan relasyon ke nou genyen avèk pouvwa an plas la. E nou la pou nou travay kòm sitwayen, nou la pou nou devlope kòm sitwayen, nou la pou nou kowopere kòm sitwayen, nou la pou nou obeyi ozotorite lòske lèzotorite ap fè la volonte de Dye, men nou pa la pou nou pran pouvwa Bondye pou nou bay otorite yo li. Nou pa la pou nou fè pèp yo adore otorite yo nan plas Bondye. Bondye ap toujou Bondye, otorite yo ap toujou otorite, yo la yo menm tou kòm sèvitè de Dye, men yo pa Dye. Donk pwoblèm nou se lòske nou bliye ke otorite yo se sèvitè de Dye e nou fè yo vin Dye. Nou deyifye yo e chak fwa ke nou divinize yo, ebyen nou tonbe nan yon sistèm visye ke nou rele adiltè di pouvwa. Ebyen, nou jwenn ke nan etid sa a, nou dekouvri ke Babilòn se yon prensip konstan. Prensip konstan sa a, se kolizyon entre le pouvoir politique et le pouvoir religieux. Yon adiltè espirityèl ki ap tradui osi pa yon kilt visye. Ebyen, nou jwenn ke kilt sa a li ap dedye à la personne de l'Antéchrist à la fin des temps. Prensip sa a, nou jwenn li ilistre nan tout mitoloji yo pa yon kilt ant de yon manman e yon pitit. Nou jwenn sa ann Ejip, nou jwenn li Ozind, nou jwenn li ann Azi Minè, nou jwenn li an Grès, e finalman, nou jwenn li a Wòm. Prensip konstan sa a, se yon relijyon senkretik ki melanje le sacré avec le profane. Prensip konstan sa a, se yon koutim ki pouse pèp yo, e ki pouse pouvwa eklezyastik lan pou li alye li avèk pouvwa tanporèl la, pou l kapab pran benefis de tout byen e privilèj gen nan mond sa a. Men, lapot Pòl di, Notre cité à nous est dans les cieux. Kote nou ap tann kòm Sovè, le Senyè Jezikri, li menm ki va transfòme kò imilye nou pa le pouvwa ke li genyen pou li asijeti tout choz. Ebyen, si nan Babilòn gen yon sistèm konstan, yon prensip konstan, nou bezwen admèt ke nou pa kapab transfere pouvwa relijye a bay pouvwa tanporèl la, paske nou bezwen privilèj. E lòske nou dekouvri prensip konstan sa a, se sa l te toujou ye, chèche ranvèse pouvwa Bondye, ebyen nou bezwen gade pou nou respekte Bondye. E lè nou konprann listwa de Babilòn, nou konnen ke le roi de Babylone, le principe de Babylone te toujou la pou ranvèse Dye. Nebikadneza te frape lestonmak li pou l di pa gen Bondye, se mwen menm ki Bondye. E jiskaske li te manje zèb pou setan. Darius te vle fè tout moun adore li, paske l te aksepte adorasyon. Li te oblije konfese ke le Dieu de Daniel, c'est le Dieu des dieux en vérité. Nebikadneza te di pa t gen lòt dye ke Dye Chadrak, Mezak e Abèdnego a. Lòske Bèlchatza te deside pou l te pran les ustensiles sacrés du temple de Jérusalem pou l te pwofane yo, paske l t ap sèvi avèk ladan l pou l sèvi pwostitiye l yo, men an te parèt sou miray la pou l te ekri, konte, peze, divize. E nou wè ke l te pèdi wayòm nan. E chak fwa ke Babilòn deside pou l ranvèse Bondye, Bondye kraze l e li tonbe nan konfizyon, paske Babilòn se sinonim de konfizyon. Nou espere ke Lesenyè va ede w, va beni w, e ke etid sa a va pòte pou ou, yon fwa ankò, yon bom de konsolasyon, dankourajman e de gras an Jezikri. Ke Lesenyè beni w abondamman e ke sa pè, sa jwa, sa kònèsans e sa sètitid anvayi vi w, anvayi kè w. Amèn.